Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Blue Don Diego Lozin, plis rekoni sou non Young Black. Nan tou dènye mwa yo, jan nou te ka wè l sou rezo a, te gen anpil polemik sou non m, yon kanpay tèt chaje, e m menm pran prizon pou de seri bagay m pa konnen m te fè e mwen menm mwen p ap janm fè yo nan lavi m. Men videyo sa m pa vini ni pou m jistifye, ni pou m di non, wi. Sèl sa m konnen, gen yon Bondye nan syèl la ki p ap janm kite pitit gason l wont, menm nan pi move moman. Videyo sa m fè l nan bi pou m remèsye nou, pou m di nou mèsi anpil. Mèsi avèk nou menm ki te kanpe avè m depi 2018 pou jis 2025. Nou wè tout pwosesis mwen, nou wè tout sa m fè, nou wè tout sa ke mwen menm mwen reyalize nan lavi m. E a tout kanpay pou denigre m, kote yo menm itilize moun pwòch mwen, kote y ap di m s on vòlè, m s on scammer, m leve men sou fi, m fè sa, m fè sa. Men nou menm nou still kanpe avè m paske nou wè, nou pa rekonèt mwen, men nou wè enèji ke mwen menm mwen transmèt la, tout sa mwen menm m ap pale avè nou. Gen de bagay mwen p ap fè. E prèv la gran, si ke mwen menm mwen te leve men sou fi, mwen te vòlè, mwen te scammer, kounye a la m t ap nan prizon, m t ap still nan prizon. Bon, wè sitou pou scammer a menm, depi ke w nan bagay sa, ou tou sou sistèm nan. Otomatikman ou antre nan prizon pou yon ti dosye, ou gen dwa pral libere pou dosye sa, men y ap kenbe w pou lòt la. Pa bliye, ou nan yon peyi ki rele Etazini. Nenpòt sa w fè. Menm atò, wè sa m ap di a la, sa k ap sòti nan bouch mwen an la, gon bagay k ap rejistre l. Menm yon ti wòch ou leve, gouvènman gentan konnen. Se sa k fè, se yon peyi, fòk yon moun mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. E mwen menm, mwen te gentan konn sa, se sa k fè gen de bagay, m pa t met tèt mwen ladan yo, e m p ap janm mete tèt mwen. M p ap ba nou manti, kanpay yo te fè a, li atenn objektif li. Li te atenn objektif li laverite, ki se denigre m e fè m pran prizon pou premye fwa nan lavi m, fè m pran minòt pou premye fwa nan lavi m, fè m pale avèk polis pou premye fwa nan lavi m. Men m te toujou kwè gen Bondye, li p ap kite m, li p ap abandone m. Alafen sa k te vin pase, m te arive tonbe nan men ICE. ICE, nou tout konnen l ki se ajan imigrasyon, yo p ap voye w nan men ICE jis pou blag, tankou yo voye w jodi demen pou lage. Non. Depi yo voye w nan men ICE, ou gen, m p ap menm di 50-50, ou gen 80 a 90 pousan chans pou ke ou menm pou tounen nan peyi w. 10 pousan chans lan, se sèl Bondye oubyen lwa, si w kwè ladan, ki ka sove w. Mwen menm, mwen pase yon bon tan nan men ajan imigrasyon yo, m pase anpil bagay nan lavi m, kote ke m menm antre nan prizon kwokodil la, Alcatraz. Alafen, sa k te vin pase, nou ka wè l sou rezo a, anpil moun ap di yo depòte Young Black, Young Black ap manje chen janbe Ayiti. Menm si m t ap manje chen janbe, m pa wè gen yon pwoblèm ki nan sa, paske m se yon vrè Ayisyen. Gen moun ki menm di yo wè m Okap. M te menm wè yon kòmantè yon moun ki di li wè m, li salye m, m pa reponn. Nan videyo sa, mwen p ap reponn nou, ni pa wi, ni pa non, èske m depòte. Sèl sa m ap fè, m ap pran kamera m, m ap sòti, m ap montre nou figi lari a, epi nou menm, n ap jwenn repons la. Sa se figi lari a, nou ka wè jan lari a ye. E tou nou ka wè tou de machin mwen yo la, men youn, men lòt la, men kle yo. E videyo sa m ap anrejistre l jodi a ki se 6 desanm, egzakteman a 2 zè boul PM. Kisa sa vle di nou? Young Black still Etazini, leta pa vin pran machin Young Black, bank pa vin pran machin Young Black, e m pa manje chyen janbe Ayiti. Pou m byen di nou, m byen anvi al pran yon ti chyen janbe anba, men pou le moman, m still nan peyi Etazini. M panse nou gen ase prèv. Kounye a, ann nou antre anndan pou m fin pale. Nou tout k ap poze tèt nou kesyon kòman m fè libere? Kòman m fè still nan peyi Etazini? Men mwen menm mwen pa konnen. Paske jij te gentan siyen depòtasyon m, te gen anviwon 5 avoka m kontakte yo di yo pa ka fè anyen mwen. Epi m di, ok, pa gen pwoblèm, m pral Ayiti, m pral rekòmanse nan lavi m, m gentan fè plas mwen lè m desann Ayiti, kisa m pral fè, kòman, kote m ap rete, kote m ap abite, èske m ap konstwi, èske m ap achte. Tout plan sa yo te gentan nan tèt mwen. Sa k vin pase, m jis leve nan yon maten, yo di m, Blue Don Diego Lauzin, w ap libere jodi a. M pa konn kòman m fè libere. Men m te gentan konnen Bondye p ap kite pitit gason l pou kont li nan nenpòt sitiyasyon an. E Bondye, m vin kwè nan li plis paske m se prèv de sa. M se prèv. Lè w pase devan jij, jij la gentan di ou depòte, Sa vle di, w ap jis tann yo vin pran w pou w ale, epi lè yo vin pran w lan se deyò yo mete w. Sa se yon bagay. Pa gen lòt bagay ki ka fè l ankò ke Bondye. M pa t ap gen pwoblèm si m desann Ayiti, men se pa t nan sitiyasyon sa pou m te desann Ayiti. Pa bliye, m renmen peyi m e Bondye ban m kapasite nan nenpòt peyi pou m viv. Nan nenpòt peyi m ye a m ka viv. Men m pa t vle desann konsa nan sitiyasyon sa. E Bondye konn sa, se sa k fè jodi a li mete m deyò. Li fè m sòti. M ap di w mèsi anpil, mèsi, mèsi pou sipò. Mèsi pou tout mesaj yo. Young Black ap kontinye ban nou motivasyon. M te jis pran kèlke mwa pou m remonte moral mwen, paske tout sa k sot pase m yo, jan nou konnen se premye fwa, sa mande yon pwosesis pou m reprann. Mwen menm m ap kontinye ban nou videyo, m ap kontinye montre nou chimen e m ap kontinye fè sa ki bon pou kominote m nan. Mèsi anpil, mèsi jèn antreprenè, mèsi anpil granmoun kou timoun k ap swiv mwen, m pwomèt nou, figi sa n ap gade a, li p ap janm fè w desi. Ou kwè nan mwen, ou p ap janm desi de mwen, menm yon fwa. N a wè byento.